Alo YouTube, kòman nou ye? Byenvini ankò sou chanèl nou an ki se Glam Lakay. Nan videyo jodi a, m ap pote yon ti lanbi pou nou. Ok cheri m yo, nan videyo a n ap wè mwen genyen lanbi mwen, mwen genyen kribich la, mwen genyen kribich, mwen genyen piman, mwen genyen epis, mwen genyen zonyon, zonyon isi, sitwon, mwen genyen echalòt, piman pike, epi m gen pwavon, mwen genyen magi. Ok, pou m kòmanse, mwen pral kòmanse pa netwaye lanbi a. Ok, la nou ka wè ke m ap retire sa ki, sa m pa renmen nan lanbi a, m pa ka di sa ki pa bon paske gen moun ki manje sa yo. So, m ap retire sa ke m pa renmen nan lanbi a epi pou m rache l ti mòso piti pou m ba li zonyon isi avèk sitwon. Kounye a, m ap retire yon ti asid pou lanbi a, paske nou konnen lanbi se bagay ki fèt avèk asid epi piman. La nou ka wè m ap byen foubi lanbi a, byen asizone li pou asid li byen rantre ladan l, pou m rense l epi pou m mete l bouyi. M ajoute yon ti dlo nan lanbi a epi mwen toufe li pou l bouyi. Avèk lanbi a, m ap manje li avèk yon grenn bannann. Bannann nan trè gwo, guys. So, yon sèl grenn bannann kont pou, m ka di nou 5 ki te manje l. La m fin lave piman dous, echalòt, zonyon, piman pike. M pral rache yo pou m fè yon sòt de pikliz avèk li pou m mete nan lanbi a. Sa se ti echalòt yo ba nou isit pou echalòt yo. So nou pran yo, men nou konnen se pa vrè echalòt lakay nou an. Si m pa twonpe, mwen kwè ke m gen echalòt Ayiti nan frijidè a, men sa pa pwoblèm. La se bon ti piman pike n ap wè m ap rache pou lanbi a. Lanbi a p ap gen twòp piman, paske lè l gen twòp piman, ou vin pa vrèman pran gou lanbi a. Kounye a m pral netwaye kribich la epi pou m lave l. M goute pikliz la, mwen wè l manke yon ti piman. Kounye a m ap ajoute yon ti piman bawon ladan l ki pral ba l yon bon ti gou nèt ale. Kounye a mwen pran 2 ti grenn lay, m pral mete nan lanbi a. M ap mete yon ti lwil doliv nan chodyè a. M ap mete lay la ke nou te wè m t ap kale a. Epi kounye a nou pral wè m ap mete lanbi a. Lè n ap mete lanbi a, mwen pa mete lanbi a avèk dlo li te bouyi la. Dlo li te bouyi la ap itil, men se pa pou kounye a. Kounye a mwen mete rès asid la, mwen mete epis la, mwen mete magi a, kribich la, epi m ap kite li pran pou epis la byen rantre ladan yo. Pou l ka fri konsa. La jan n ap gade a, mwen poko mete dlo ke lanbi a te bouyi a, se asid, epis, epi lwil lan ki ap fè sa l ap fè a la. Kounye a mwen pral ajoute dlo ke lanbi a te bouyi a, epi pou m mete lwil mwen cho pou m ka fri bannann nan. Kounye a nan pwen m ap ajoute yon bouke pen a pèsi ki pral ba l bon ti gou avèk yon bon ti sant. Bannann mwen ap fri, byen fri la, lanbi m deja fini. Nou wè sòs lanbi a? Ok. Kounye a mwen mete ti pikliz la ke nou te wè m t ap prepare pou lanbi a. Guys, lanbi sa tèlman bon, anfen. Lanbi m deja prè, bannann mwen prè, epi mwen pral sèvi l nan kòp bannann. Ok, se konsa lanbi a te sòti. Nou pa manje anpil bannann. Jan m ap gade a, m kwè bannann nan te fè 7 mòso. So, se konsa li te ye. Lanbi a te trè, trè, trè bon, guys. Mèsi ak ou menm ki te pran tan w gade videyo a jiske la. Pa bliye abòne ak chanèl la, ou pap regrèt. E nou konnen yon lanbi, li bon ak yon ti ji grenadya. So sa se yon koktèl grenadya ke m te fè. Trè byento m ap pote yon videyo konsa pou nou sou chanèl la. Lanbi, koktèl grenadya, epi se te dine nou sa pou sware a. Merci, à la prochaine.